Nou konnen nan mond lan, kesyon rasis lan ap fè anpil pale de li. Gen de moun depi yo wè yon moun nwa, yo gon pakèt vye bagay ki monte nan tèt yo. Poutan, koulè po yon moun pa detèmine egzakteman ki moun ou ye. An nou swiv yon leson patnè nwa sa pral bay fanm blanch sa ki te panse l te yon afè, ki te panse patnè nwa sa pa t anyen li te wè patnè a ap trè mal. An nou swiv. Nwa sa chita pèzibleman l ap tande ti mizik li epi dam blanch sa pral parèt. Misye chita, dam nan ap pale nan telefòn, l ap rele yon machin pou vin dèyè l. Misye menm la l kontinye ap tande mizik li, dam nan fin rele machin nan pou vin dèyè l. Li tèlman santi l twòp, li ta al chita bò kote misye an wi men l pa ale, l chita pou kont li. Epi telefòn li pa gen lè ladan l, misye menm la, l ap tande mizik li, dam nan menm ap gade misye, l ap pale, m rele machin nan lontan, l pa janm vini, sa k pase? Misye menm la, l ap tande mizik li, l pa okipe l de dam nan. Dam nan fè yon ti avanse, li teke misye, misye pa okipe l, li di, ban m yon ti lè silvouplè. Lè m ap mande w, lè m ap mande w. Ou wè jan l ap pale a misye, pandan se yon lè l ap mande misye. Misye fin ba l lè lan, epi li chita, menm mèsi l pa di misye menm, epi l ap pale, misye pa okipe l. Li chita, l ap pale pou kont li, misye pa rache yon mo nan bouch li. Paske li te panse se yon afè ke l te ye. Li pa menm remèsye misye pou lè misye ba li an. Epi l pran ti glas li, l ap pase epi machin nan parèt. Machin nan parèt epi li fache, l byen move, l ap pale ansanm avèk chofè a, patnè nwa a menm chita, l ap swiv. Epi dam nan ale l kite valiz li avèk yon pil lajan ladan l. Patnè nwa a leve, li pran valiz la tout lajan l, pete kouri dèyè dam nan. Polisye sa yo pa konprann, yo wè misye avèk yon valiz anba bra l, misye ap kouri, epi yo pousuiv misye. Misye fè wout dekoupe pou l wè kòman l te kapab jwenn yo. Epi machin polis la ap swiv misye. Yo wè misye ap kouri dèyè yo nan retwovizè an wi. Yo pa okipe misye paske yo wè se yon nwa. Ann serye, se yon nwa. Epi lè yo resi kanpe, misye parèt li di, Madam, ou te bliye bous ou, ou te bliye valiz ou a tout lajan an ladan l men li. Dam nan desann li di, Ekskize m dèske m te pran w trè mal lè w te chita sou ban m te panse yon pil bagay mal de ou. Men, gad sa w fè. Li pral bay misye lajan, misye di non pa okipe w, m pa bezwen lajan w lan, paske mwen pa nan nesesite. Li di, se tout fwa m ta fè w al manje ansanm avèk mwen, w pap manje? Li di, ou wè papa m, papa m se yon mèt konpayi de transpò, m pa nan nesesite. Ou pa gen pwoblèm, ou mèt ale jis m te fè byen, m te vle pote kòb lan pou ou, m te pote l pou ou. Epi misye pale ansanm avèk li, li bat epòl li, l vire. Dam nan sezi, l souke tèt li. Koulè po yon moun pa detèmine ki moun ou ye. Gade gwosè yon leson misye bay fanm blanch sa ki te panse se te yon afè l te ye. Pataje videyo sa pou l ka rive sou plis moun ki rasis.